Bonjou, bonswa tout moun, se JFC Media ki sou ekran w nan moman an la. Jodi a nou vin nan yon videyo pou ou ki vin pale w de 5 tiktokè ki pi popilè nan mond lan e konbyen kòb yo antre gras avèk platfòm sa ki se TikTok. Si ou poko abòne avèk chanèl JFC Media, m konseye w fè sa kounya. Se sèl fason ou ka sipòte m pou m kontinye fè travay sa. Nou tout konnen ke TikTok se youn nan platfòm ki pi popilè nan tout mond lan. E se youn nan platfòm tou ki gen dè milyon de moun ki monte sou li chak jou. Ebyen, gras avèk tan moun yo pase sou platfòm sa ki se TikTok, pèmèt TikTok rantre dè milyon de dola de tanzantan. Ebyen jodi a la m vin pale nou de 5 moun ki milyonè gras a TikTok. E 5 moun sa yo se moun ki pi popilè sou TikTok la akoz de nonb de moun yo genyen k ap swiv yo. An premye pozisyon nou gen Charli D'Amelio aktyèlman la ki gen 128.4 milyon abòne. Ebyen Charli D'Amelio fèt premye me 2004, li se yon amerikèn, li se yon pèsonalite de medya sosyo, li se yon dansez e avan li te kòmanse pibliye sou TikTok, li te yon dansez de konpetisyon. Ebyen Charli D'Amelio te kòmanse pibliye videyo sou TikTok nan lane 2019, kote li te konn pibliye videyo dans li yo. Ebyen sa pa t pran tan pou videyo l yo te dekole pou kont li an te vin trè popilè nan tout mond lan. Aktyèlman la, Charli D'Amelio ap antre plis pase 100 mil dola ameriken pa videyo e Charli D'Amelio se nimewo 1 mondyal sou TikTok. Yo rele Charli D'Amelio rèn TikTok la paske se sèl li menm ki gen tout moun sa yo k ap swiv li sou TikTok. An dezyèm pozisyon, nou gen Khaby Lame. Bon non l se Khabane Lame. Aktyèlman la, Khaby Lame gen 119.8 milyon abòne sou TikTok. Ebyen anpil nan nou ka tande pale de tiktokè sa ki se Khaby Lame. Ebyen Khaby Lame te rive fè it sou TikTok nan lane 2021 nan peryòd konfinman akoz de kowonaviris la. Ebyen li fèt nan peyi Senegal e aktyèlman la l ap viv nan peyi Itali. Li fèt le 9 mas 2000 e li te vin rive fè siksè nan lane 2021 an avèk yon seri de videyo li te lage san l pa janm pale. Aktyèlman la Khaby Lame ap antre anviwon 147 mil dola pa videyo. An twazyèm pozisyon, nou gen Addison Rae ki fèt 6 oktòb 2000. Addison Rae aktyèlman la gen 85.6 milyon abòne sou TikTok. Li se yon pèsonalite medya sosyo, yon dansez, yon aktris e yon chantez. Li te kòmanse pibliye videyo sou TikTok nan lane 2019. Videyo dans li yo te vin trè popilè sou platfòm sa. E nan lane 2020, li te pèsonalite TikTok ki t ap touche plis kòb daprè Forbes. An katriyèm pozisyon, nou gen Bella Poarch, aktyèlman la ki gen 84.8 milyon moun k ap swiv li sou TikTok. Ebyen Bella Poarch fèt 8 fevriye 1987, de nasyonalite filipin amerikèn. Li se yon chantez e 17 out 2020 an, li te moun ki te gen videyo ki gen plis like sou TikTok. Ebyen Bella Poarch, gras a TikTok, l ap antre 30 mil dola pa videyo. Chak grenn videyo l lage sou TikTok, li fè 30 mil dola sou li. E an senkyèm pozisyon, nou gen Zach King, ki fèt 4 fevriye 1990, li se yon ameriken. Aktyèlman la, Zach King gen 66.1 milyon moun k ap swiv li sou TikTok e li trè koni pou videyo l konn fè yo, tankou tour de magie l konn fè. E an 2016, li te kòmanse pibliye videyo sou TikTok, li te vin youn nan moun ki te pi popilè sou TikTok. Ebyen, gras a TikTok, Zach King ap antre 3 milyon dola antou. Jan nou ka konstate, TikTok bay anpil lajan e malerezman an Ayiti nou pa ka jwi privilèj sa ki se fè lajan avèk TikTok. E anpil moun nan moman an la ap fè anpil kòb avèk TikTok. Men m te chwazi 5 moun sa yo k ap fè pil lajan sou TikTok la pou m te vin prezante nou. E n konnen TikTok, pou kòmanse fè lajan sou li, fò gen pou pi piti 10 mil abòne. E moun sa yo menm se milyon yo genyen. Ou kapab wè a nenpòt kèl moman kòb y ap fè la kounye a, a nenpòt kèl moman l ka ogmante. Ebyen, si w te renmen videyo sa, pa bliye abòne avèk JFC Media. E se sèl fason w ka sipòte m nan travay sa. E pa bliye pataje, e pa bliye like videyo a.